9 septanm 2025, ou prezan nan la e, di nou non, kòman aktivite a ye? M ap di w gwo bonjou, gwo bonswa, sa va depann de lè ou pral gade videyo a. E m ap salye medya an liy ki se Machann Zen Ayiti, ensi ke Makandal Info. Info. E m ap di jodi a, se avèk yon imans plezi kote mwen menm, mwen la, nan aktivite sa k ap fèt la, e n ap voye yon gwo kout chapo pou mesye, pou gran, gran òm sa, gran pòtre gason sa, se mesye Frantz Saint-Amand, e pou inisyativ ke li te pran lè li te vin nan depatman an, pandan ke li te wè yon klima de sekirite ki pa t bon, ki te pouri, kote ke chak jou anpil moun ap plenyen nan kot Damari, anpil moun ap plenyen zòn Chanbelan, anpil moun ap plenyen zòn Anzyano, kote delenkan, malfwa, kote bandi te enpeche popilasyon an evakye, te enpeche popilasyon an viv. E n ap di direktè mèsi anpil pou inisiyativ sa w te pran avèk de vanyan polisye, avèk de jèn ki vle, avèk de jèn ki pa dakò Jeremi tounen yon teritwa pèdi. E m ap di mesye sa ki se Frantz Saint-Amand mèsi pou inisyativ li. E m ap gade jounen jodi a la, e m ap gade kantite moun ki sou plaj la e m ap gade kantite moun ki la, sa fè m fremi. Nan di nan 2 zan ki te pase yo, nou pa t ka jwenn menm yon ka nan moun sa yo. Rezon, e tout moun konnen nou gen Dezòmo ki pa t bon ditou. Nou te gen Chanbelan ki pa t bon ditou. Men avèk gras a sipò polisye yo, avèk inisyativ Frantz Saint-Amand te pran, avèk mesye Carole Beauport kòm chèf doperasyon te pran, nou arive e atenn objektif nou, arive fè sa ke nou te fè. E m ap di mèsi ankò avèk tout moun ki sipòte, ki renmen Bèl Chèf e ki rekonèt travay m ap fè a. N ap gade la, klima sekirite a li kalm, tout moun ap enjoy, tout moun ap hangout san pwoblèm. M ap gade menm yon boutèy pa sot nan men yon moun pou l tonbe. Se avèk anpil plezi m ap gade frè nou ki se Big, ki p ap viv, k ap viv andeyò peyi a, ki vin isi. Se pou la premyè fwa li vin Dam Mari kote l ap di m Bèl Chèf, monchè m santi m pa ka tounen lakay mwen, m ap tou rete. M santi s on plezi pou mwen, s on plezi pou moun Dam Mari tou. Kote Big ap di Bèl Chèf, m tounen Dam Mari, m p ap tounen Etazini ankò. Big, ou ka di de mo, kòman w wè bagay yo, kòman w anbyans yo? Avan tou m ap salye tout moun, m ap salye tout moun k ap gade show a, tou depann de lè w ap gade l la. Donk mwen santi m emi ki fè ke m la jodi a. Donk se pou la premyè fwa m vin Dam Mari. E ke se vre ke m moun Jeremi men Dam Mari se yon kote m te toujou reve pou m te vin fè yon ti gade. Men sa m wè jodi a li epate m, m pa t janm panse si Ayiti te gen tout fyète sa a ke nou genyen jodi a malgre y ap trete nou Ayiti de non dwa men franchman mesye mwen franchman mwen rejwi di fèt ke m la jodi a. Ou konprann? Donk ou konnen gen anpil moun dyaspora ta renmen vin patisipe nan jan de aktivite sa yo men yo pa kapab. Ki mesaj ou ap voye ba yo? Monchè, mwen konseye tout moun pa tande sa y ap di yo. Jis vin gade fè menm jan avè m. Fè menm jan avè m. Alò si m ap tande nouvèl m pa t ap vini. Men mwayennan m adere avèk Ayiti, li nan kè m. And then mwen di ane sa pa pase pou m pa vini. So efektivman m pa regrèt ke m te vini. Imajine w nou sòti Jeremi, li te anviwon de minwi, nou kite Jeremi pou n vin Dam Mari. Donk, nou fè tout pakou a, anyen, nou pa rankontre menm pyès difikilte nan wout la. Donk sa montre ke nou travay. E se si m apresye travay Bèl Chèf fè nan zòn sa. Pou potansyalite l, pou sa l ye. Ou merite plis ke sa frè m. Avèk ou, monchè, Jeremi reprezante yon lòt bagay. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mwen menm swete tout dyaspora yo vini, vin lakay nou, vin gade sa k ap fèt, vin raye, vin rekreye nou. Aprè yon pakèt tan travay, aprè yon pakèt tan n ap redi di nan peyi blan, vin rekreye nou, vin pran ti lanmè, vin pran ti rilak, vin pran ti babankou. Mwen, m p ap ba w manti baz, mwen santi m pa ta dwe tounen ankò baz. M pa ta dwe tounen ankò. E nou konnen nou pa pale anpil e pou n ale, e n ap di tout moun ki patisipe, tout moun ki kolabore pou fèt sa reyisi. M ap di ke gen kèlke jou toujou ki rete. N ap toujou kenbe klima de sekirite an kalm, n ap toujou kenbe klima jan l ye a, pou tout bagay pase byen e pou tout bagay fini byen. M ap di mèsi avèk Machann Zen Ayiti, ensi ke lòt medya sa, non an chape m. Mesye mèsi, byen enjoy nou, bon travay. Ok.